Nou ye, dayè Lafrans kanpe li di l ap ba nou èd. Poukisa nou pè? Poukisa nou pè? Nou kwè an 2004, nou te chase ti vagabon ba Aristide lan? Kisa kwè ou pa wè se bonm nou te lage sou Site Solèy, n ap fout bonbade yo ankò. Ok, gade kisa yo pran, yo pran kote sa a. Yo detwi l, fè ti kay pil sou pil nan Petyonvil lan. Hein? N ap gen pou n detwi ti zòn sa a. Lage bonm sou yo. Epi n ap gen lapè nou. Konprann sa m di w lan? Donk, se pou n fè mesaj la pase youn ak lòt. Nou pa sipoze pè. M wè Akra fè yon ti deklarasyon, m wè yo tout ap vole. Bon, mwen menm deklarasyon pa m nan pi anraje. Dayè, yo pa konn non m, yo pa konn kiyès k ap pale a. Se pou n fè mesaj la pase. Menm jan y ap itilize medya a pou yo fè nou pè, se pou n pale avèk yo tou. Konprann? Se yon bann moun sal, yon bann moun pye atè. Menm lè y al lekòl, yo rete stipid paske nou ka itilize yo jan nou vle. Poukisa nou pè yo? Nou gen lajan. Moun ki gen lajan, se li ki gen monopòl tout bagay yo wi. Kisa k genyen? Ou pa wè konbyen kòb nou depanse nan pou n fè Jovenel vin prezidan? Se prèske 50 milyon dola nou depanse pou n fè Jovenel prezidan wi. Nou ka fè tout sa nou vle nan peyi a. Se nou ki gen lajan. Poukisa nou pè? E nou gen gwo zam. Poukisa nou pè? Konprann? M ap mande tout desandan fransè nan peyi a pou yo kanpe. Voye timoun yo pati pou le prezan moman. Sa k pral Etazini, sa k pral an Frans, sa k pral tout kote yo va ye, nou menm pou nou kanpe, nou gen lajan pou nou met lajan deyò, pou nou goumen avèk lavalas yo. Paske nou p ap kite yo pran pouvwa ankò. Se pou nou tout kanpe. Se pou nou tout kanpe. Pa gen lach. Dayè Petyon pa t yon nèg ki lach. Si Petyon te lach, lè nou fin tiye Desalin, Ok nou pat divize peyi a an 2 Christophe ap gouvène dans le nord kòm yon milat Pétion li menm pran le sud kisa k genyen nou pat dirije hein donk fè mesaj la pase youn pale avèk lòt ok nap met kòb nou ansanm epi nap pran peyi a dayè nap pral nap chase yo epi nap fè Ayiti vin klè menm jan a Sendomeng. N ap elimine pi fò moun nwa yo, epi nou pral fè ti rès ki rete a kouple avèk dè milat, epi pou n vin gen yon peyi atè klè menm jan avèk Sendomeng. Bann moun sal sa yo. Se pou n chase yo, se pou n fout detwi yo. Oke? Pou nou pè. Epi n ap fout itilize Jovenel Moïse. Dayè se lajan nou pral fè Moïse, Jovenel Moïse prezidan. N ap itilize lajan, n ap met kòb deyò toujou pou n fè misye avanse. Mèsi bokou. Mèsi.